Widiana ak Kelly pa t ap janm nan bon relasyon. M pa t janm te wè relasyon yo t ap dire. Yo te gen yon relasyon ki t ap kouri. Kelly renmen Widiana, vin nan lavi Widiana. M pa di se pou buzz, m pa di se pou views. Paske Kelly pou tèt pa l, kanpe Kelly sèlman, se buzz, paske gen anpil fanm k ap renmen gade Kelly a de zye natirèl yo. Men bon pawòl, mèsi cheri. Men Kelly t ap swiv yon kote tou pou l te soti tou. Pandan l avèk Widiana, l ap siveye dyaspora isit. Kelly se yon moun ki prè pou l marye ni fanm, ni gason nan relasyon kote l te ye a. Kelly pa yon gason ki dwat. Kelly manje toulède, ni fanm ni gason. Kelly ap siveye Widiana, kèlkeswa jwenn yon chans nan men yon gason, li jwenn yon chans nan men yon fanm, l ap jete l. Widiana ap siveye Kelly, ke li jwenn yon chans nan men yon nèg, ke l jwenn nan men yon gason, l ap pran l. Paske Widiana manje fèy tou, Kelly manje fèy. Se de byen jwenn, de byen kontre. Pwoblèm Widiana vin genyen, li vin bay Kelly twòp aksè nan lavi l, Kelly vin bay Widiana twòp aksè nan lavi l. Yo de ap vin ap tann, yo vin gon gwo konflik, yon lanmou ki gon balan ladan l. Se yon lanmou ki gon anbivalan, yon conflict love. Kelly dèfwa pa konn si l dwe soti, Widiana dèfwa pa konn si l dwe soti. Pandan Kelly gen pwoblèm kòb la, l ap tcheke yon fanm, l ap tcheke yon gason, yon 200, 300 dola pou l ba Widiana, pandan Widiana anndan li menm, l ap tcheke ni fanm ni gason, l ap fè ti videyo, l ap mete love, l ap bò isit pou l ka. Nan relasyon sa ou pa rantre kò ladan l. Ou pa janm bezwen rantre kò nan relasyon konsa, li vin fake. Ou konn sa k fè l fake? Paske w p ap rete vre. Nan peyi di sa, de mèg pa fri. Si ou menm ou.